Ey, gade yon kaka mesye. Ey, kanpe pa la. Oh, oh, sa sa. Pa sa ke zòn nan la, misye ap vin ap foubi nan zòn nan. Ou pa kote w la menm. Gade yon tenten. Ki kote l ye, papa? Ap foubi zòn nan la. Pito te pran m. M ap fè misye respekte. Wè, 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 bibit la. Pito te pran m. Fè l pran m non. Poze w la. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Poze w la. Ou fout sòt a di tou frekan nan zòn nan. Sa k pase de ti fanm nan menm? Monchè, pwoblèm ki genyen, m ap di w pwoblèm ki genyen. Depi avantyè menn, m gen pwoblèm a ti fanm nan menn. M ap rele manzè, m pa ka gen kontwòl manzè. Men pwoblèm ki genyen, manzè te di m gen yon ti pwoblèm li prale nan Erinyon. Men m pa bay tèt mwen pwoblèm pou sa, m konnen m ap rankontre avè l kanmenm, mwen avè l ap pale. Ah, ok m konprann menn. Men m konnen fanm sa menm se li menm ki tout vi w menn. M toujou tande w ap pale m de li. Ah monchè ou konn de bagay, ou konn bagay yo menn. Fanm sa yon fanm m konsidere anpil menn. M si tèlman renmen manzè menn. Manzè renmen m. Ou konn bagay yo menn. M p ap kite mennaj mwen menm pou m pa voye chache l pou nou ay. Hey, mesye! Mesye, mesye! Nèg la fout yon fredas nan ponyèt la, sa fè mal menn. Ki nèg sa menm? Mwen pa rekonèt misye, misye yon gwo bibit papa. Esplike m, esplike m ki nèg, esplike m kòman misye rele. Talè, talè, esplike m kòman misye rele paske mwen konnen m pa janm nan rèt a nèg. Yon mayo jaune. Jaune et bleu menm. Misye m pa konn se. Ki pantalon ki sou li? Esplike m ki pantalon ki sou li. Nan zòn nan la misye. Ban m montre pantalon m sitwayen. Pa gen pwoblèm, tanm met telefòn mwen nan pòch mwen. Si nou ka ede m, ann ale pou nou wè. Wè, nou prale. Misye gwo nèg mesye. Jan fasil fasil mesye. Non monchè, mwen menm sa k genyen la, m pral met pou misye kanmenm. Pase m. Vin nan zòn nan menm kay mwen la vin rès avèk yo, bon misye yon zòn. Misye pa konn se moun geto zòn nan, misye vin fè pòz otorite l mesye. M ap tann misye. Men misye, men misye, mesye. Se moun wi, sa gen. Sa gen. E misye yo menn, e misye yo vin atake ya. Sa gen mesye, di m non, esplike m. Nou ka frape misye menn. Frape m non. Si w ap frape l, mwen frape l. Mwen pa nan misye, misye. Ou pa konn sa bibit misye? An e sa m pral goumen men. Mwen mwen frape l, mwen te la frape l. M ale, m ale mesye. Pa gen pwoblèm, n ap kodre, n ap kodre.